Ariel, non. Twòp, twòp mizik ou gen nan telefòn ou la. An nou kòmanse deplase. Kote n ap fè la la? Ann ale la paske se la nou t ap fè. Epitou, Erika menm, li pa t ap ka fè m sa li fè m nan. Ay. Se sa k fè ti galon an. Se sa k fè m pran l m pimpe l lòt bò a wi. M pran l jis nan raje a. M santi lari a etranj. Pa blag non pitit. Mwen franchman m gen pou m kite peyi sa. Menm mwen tou m ta vle fè sa tou. Ey, m pale w. Sa w gen? Kòb dlo a. Oh, alon ti nèg Gade kòman. Mesye. Li tèlman sou moun. Ey, m pa t ap pale ake nou, kanpe pou mwen. Kòman kanpe? Konsa pou yo mande moun Ou pa manke yon gran. M pa t ap pale ake nou. Ou pale ake li dousman. E pa sa tou. Li pa ka pi wè m nan lari a m ap mache. Chak tan m di vini lòt bò a vin chache kòb la, li pa janm vini non. Ou pa peye kenn kòb dlo. Sa vle di nan lari a la. Pou m ta pase nan lari a la. Ban m di w, ou wè m gen pòch, ou wè se yon jip ki sou mwen. Kisa w gen pou di ti nèg la? Kisa w gen pou di? Depi otrejou, wi. Ou gen kòb pou mwen. Depi otrejou, wi, depi otrejou. M di w vin chache lòt bò, ou pa janm vini, pa vre? Mwen ki te pou t ap mache dèyè w pou m te vin pote l ba w. Flate bon dey, tèlman bo gason se nòmalman pou flate. Bon, otrejou m t ale lakay ou m pa t wè w. Enben sa e nan dèyè w. M pa kwè se dèyè, m pa kwè se dèyè a kòb la w te vini. Genlè li te vini dèyè a kèk kalòt, li di nou se kòb li te vini. Ey, kanpe pou mwen, m pa t ap pale ak nou. Desann men w. Kòman desann men w? Oh, sa w gen? Gade kòman ti nèg frekan. Ki kòb? Ey! La m ap gade pou m wè duel sa. Ey, ou ta kite l bat ou, avè m. Anvè bò, nou koze. E sa w te bezwen? E pa sa w te bezwen? Kounye a nou fin vòlè kòb m. Gèt narin w. Gade kòman ti gason son. Kòman w fè eklere konsa, hein? Kòman w fè eklere? Kòman w fè eklere konsa, hein? Sa w te fwenk bezwen? Wi. M p ap bwè gwòg ankò. M tou kite depi jodi a. Wi. M tou kite depi jodi a. Se eklere, ti gason twò eklere. Ti gason gate sanm wi. Franchman, li gate sanm. Sa k te Richie a? Kisa k te Richie a? Ou pa wè sa nou fè w? Manti! Ban m di w, wè, ale, ale al basinen kò w tande pou w vin pale sou machin la. Sou moun, e nou p ap, ou pran kou, ou pran kou an wè kòb dlo ankò, ou p ap twouve kòb dlo. Eklere. Gen zo tèt a ti nèg la. Wa ta di se zo tèt ki te, wa ta di se zo tèt ki te mal woule. Wa ta di se moun ki te pran so kabann. Anmwey! Yo blaze w! Yo blaze w! Anvan w vin pale ake nou, e lave rad sal yo kò w la. Bon, pale twòp, vin pran kòlèt an. Vini non. Gete! Vini! Ou pou vini, ou pou vini. Ou fè, ou fè, vini. Vini. Bon, lè n ap vini. Lè n ap vini. Lè n ap vini. Lè n ap vini. Gade! Gete! Kanpe pou te kanpe. Fè yon sèl bouch ou gen pou pale. Kanpe pou te kanpe. Gen tèt a ti nèg la. Nou te kase zo w. Epi gade kòman zo boude a prale lòt bò a. Ta gete. Dlo w ap vin fè bagay makak pou ti dlo. E pou pa vin pran lajan tou. Pa okipe l non. M fou. Pou bagay sa ta fin rive m la. Epi m ta vey nan bwè gwòg ankò. Non monchè. M tou kite. Ah. Ah. Ok. Epi m bon jan fatige a la pou kounye a. Sa vle di se pou sou, m pa sou ankò. Wi. Pase tout kras a gwòg la gentan elimine nan mwen nèt. Bon, mwen m pa konn sa nou fè tifi a moun yo la. Qui a la plus belle femme du monde? Piti piti. Bon ti nèg la vin karanwe nou, li fin kraze zo m. Men ou Christina, ou vye fè yo ye, moun pa pou mache ak ou. Non, moun pa pou mache. Sa vle di m pa bat li toujou. Ou bat li. Kout pye a m bay la ba. Sanble se manyen m apre fè yo manyen m. Kounya la, ti gason sa m te wè la li gentan te bat ou la. Si l bat mwen piti. Li ka yon ti baka tou, jan m wè l rèd, jan m wè l rèd la. Anvan pou li ka mete atè, li ka sèlman redi ansanm ak li. Sa vle di la, si m ap fè ti egzèsis sa yo la, se jis m pa frape nan kèk bagay. Konn sa m vle di w la? Wi. Ide tan banm, ide tan banm. Ide tan banm. Ebyen sa pou fè la, kòm tou, otrejou, jis ta tounen pou ansanm ak bra ankò pou senti w oubyen m pa konn kote ki kase a pou yo ranje. Li te pran m deja pou atè plat, kounye a la li pran m pou atè kare. Ebyen pitit, nou pran nan djondjon. Nou pran nan. Paradi. Nou pran nan baka. Paradi. Mezanmi, pou soti nan kaz yo. Ay. Sa ka ti baka. Sa pa ka di m son timoun li ye menm. Son ti baka sa epi. Li pa yon timoun. Kòm tou, men nou pa gen rezon vre. Nou pa gen rezon. Men e pa sa tout ti nèg la pa gen rezon Nou pa ka fin achte dlo a moun nan kredi. Fin achte dlo a moun nan kredi kon fini nou bat li met anwe ankò. Nou pa gen rezon. Se ou ki te gentan plonje w. Wi. E wi. Nou pa gen rezon. Mwen ni m pa fè anyen non. E jis paske ti nèg la di l ap jwe ake nou. Ti nèg la pa ka pi di m gèt marenn non. E klere a, e pou sa k fè m te bay de kalòt la. Antouka, m fin bat li, m bat li, m bat li nèt. Men lajan dlo a nou te pou peye ti nèg la li. Kounya a, si granmoun nan ale li fè nou yon move bagay la, l ap gen rezon. Ki move bagay li ka fè nou? Dayè, ti nèg la te kòmanse ap monte mal sou nou. Kòm tou nou gen anwe nou tou pa gen moun ki ka fè nou anyen tou. Trè fò. Naylan. Ok. Epi fò m wè si m ta pwoche pou pi devan. Jis kilè tray mwen ap fini? Ay, ay, ay. Mwen si yon moun, si pou yon moun fè m yon bagay, fò li konnen kote djab m ye. Fò li konnen kote tout afè m ye, li ka fè m mal. San sa, moun pa ka fè m mal. Ebyen ok. Pandan se tan, yè swa, pandan m ap dòmi, m wè vye bagay sa vin pa lage m nan dòmi. Sanble nan jou yo la, fò m Li di li bezwen m pou nou fon ti pale. Nan jou yo la fò m kote yo. Ebyen fò w fè sa paske w konnen bagay sa yo danje pitit. Wi, Ou ka pa ou ka pa ale yo vin chèche w granm lannwit wi. Li di m konsa li bezwen m. Li gon bagay li di ansanm ak li m pa prale. On vye bagay, bon m te sèvi vye bagay sa m tèlman pè m pa konnen menm. Kòm li rele m m pa prale kote l. Ebyen ok. Bon mwen medam m mete nou la paske m deyò lontan. Ebyen ok. M dakò nou fin fè dyèl nan lari a. Mwen m pa konn anyen de nou papa.